E fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit lan? M espere ke avèk gras Bondye, nou te pase yon bòn nwit. Paske l ap veye sou nou lajounen tankòm lannwit e l pa konn kabicha. Ya. E jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou nou. M di bòn nouvèl paske e n ap viv nan yon tan kote doulè, dan fè mal soti pou l fini avèk nou. Paske menm nan pat dantifris ke n ap sèvi avèk yo a, yo mete yon seri de eleman ki pèmèt ke lè nou sèvi avèk pat yo pou kraze dan yo, pou nou kapab toujou pote ba yo fè lajan avèk nou. Enben, jodi a, resèt ke m pral ban nou la, se yon resèt ki pral ede nou pou nou di aba dan fè mal. Fèy sa ke n ap gade la, li rele ti malonmen. M pa konnen si bò kote lakay pa nou, li genyen lòt non, men se non sa ke m konnen. E kòman w pral fè resèt sa? W ap pran anviwon 5 kiyè fèy sa. Ou pran yon kantite ki kapab ba w 5 kiyè l. Dimwens si w vle grennen, ou grennen li nan yon kiyè, ou pran 5 kiyè. Epi, ou pran anviwon 5 a 7 e grenn jiwòf. Si se an grenn li ye. Si se an poud, ou pran yon ti demi kiyè e ti spoon yo, ti kiyè blanch yo. Epi, kisa ou pral fè avè l? Avè 2 eleman sa yo. Ou pral mete yon dlo bouyi. Lè dlo sa ap bouyi epi ou vide e ou mete 2 eleman sa yo, ti malonmen an avèk jiwòf la ladan l. Epi ou etèn fou a. Lè w fin etèn li, ou kite l pou l anviwon 10 minit, 10 a 15 minit. Lè l fin frèt, ou pran resèt sa, ou tranpe dan avè l. Ou tranpe l, ou jete l, ou fè l plizyè fwa. Epi lè w tande sa, dan fè mal kaba, dan fè mal pati. M espere ke nou pratike konsèy sa yo e an menm tan fòk nou pa egoyis, pataje li avèk lòt moun pou sove lòt moun k anba doulè dan fè mal. Pataje l. E an menm tan tou m ap toujou mande nou pou nou kapab abone avèk chanèl la. Lè nou abone mezanmi nou pap peye. Te gen yon fanatik ki di m ke konbyen kòb l ap peye pou l abone a. Lè w abone a ou pa gen lajan w ap bay. Sèlman sa vle di ke w abone sa vle di chak lè genyen yon nouvo videyo oubyen odyo ke chèn nan li mete dan lè, otomatikman l ap monte sou telefòn ou san ke m pa bezwen al pran yon pil tan pou m nan voye voye ba chak moun. Non. E ou pa gen yon lajan ou pral peye pou sa. E lè n ap abone a tou, lè nou fin tape abone a, si se an fransè telefòn nou ye oubyen si se an anglè subscribe, n ap genyen 2 chwa devan nou. Chwa pou nou chwazi a, se sa ki make tout la. Si se pa li nou chwazi, si se lòt la, menm si m voye videyo yo, li p ap monte sou telefòn nou. Nou p ap resevwa yo. Se tout la pou nou tape. E avèk ti klòch la, epi depi m voye videyo, y ap monte sou telefòn nou. Mèsi mezanmi pou tout moun ki deja ankouraje m nan travay sa, ki deja abone oubyen subscribe. E m ap tann tout lòt moun ki poko fè sa yo e m ap mande kisa y ap tann toujou. Pa gen anyen de mal ladan li, jan m te di nou an, se ankouraje n ap ankouraje yon travay, n ap sove sosyete nou an nan tout domèn, nan domèn sante, nan domèn vi espirityèl, nan domèn fwaye, lanmou. Tanpri ankouraje travay la, m ap tann nou. Mwen bezwen nou pou nou subscribe, pou nou abone. Tanpri fè sa. E pataje videyo sa yo avèk lòt moun. Like yo, kòmante yo, e voye kesyon nou anba live la. Mèsi. Bòn joune, siksè e bòn gerizon. Mèsi, babay. Mwen renmen nou. Bye.